Hey, kijan w ye? M espere ke w anfòm. Jodi a nan videyo nou, nou pral ba w kèk rezon ki fè gouvènman ayisyen an ta dwe met tèt avèk gouvènman dominiken an pou ofri yon plan espesyal avèk Ayisyen k ap viv nan Panyòl pou kapab konpli avèk estati migratwa yo. Ret branche, n ap vini kounya. N ap di w bonswa e byenvini si se premye fwa w vizite chanèl sa. Nou se Ricky Haiti, yon platfòm ke nou kreye espesyalman pou ou, kèlkeswa kote ke w twouve w nan mond lan, pou n pèmèt ou motive w, oryante w, men espesyalman enfòme w de tout aktyalite k ap pase kèlkeswa rakwen ke l twouve l isi lan Sendomeng, depi l pale de Ayiti oswa de Ayisyen, n ap pote l lakay ou san w pa bezwen deplase. Paske nou menm Ricky Haiti, nou se je w kote pye w pa ka rive. E sèl fason w ap kapab fè pati de gran fanmi sa a, nou plis pase 10,000 moun, se lè w deside klike sou ti bouton wouj sa a kounya la menm si w poko fè sa ki make abòne a, klike sou ti klòch sou kote l la pou w kapab toujou resevwa tout notifikasyon nou yo chak lè nou pibliye yon videyo. Enben san pèdi tan, n ap pase avèk sijè nou pou jodi a. Pran ti chèz ba w, kwaze pye w, nou pral dyaloge avè w. Ann ale! Se youn nan pwoblèm ke majorite Ayisyen ki twouve yo nan Panyòl, ke yo te Santo Domingo, Santiago, Puerto Plata, elatriye, se koze imigrasyon an. Chak jou k ap pase, se yon koze k ap dejenere, se yon koze k ap konplike, paske imigrasyon yo menm, yo pa sispann fè travay yo. Kidonk, si gen youn nan pwoblèm ke nasyon ayisyèn nan, nasyon ayisyèn ki twouve yo an Repiblik Dominikèn ap fè fas, se koze imigrasyon. E si gen youn nan bagay ke yo swete jwenn yon souf avè l, se koze imigrasyon an. Se kapab konpli avèk yon stati migratwa ki valid, ki valab. Sa gen kèk ane de sla, depi gouvènman ayisyen an te arive jwenn yon akò avèk gouvènman dominiken an, e dè milye d'Ayisyen te benefisye de yon plan. Nou si e sèten ke sa konn rive ke w tande pale de plan sa a, plan sa a yo te rele l plan regilarizasyon. N ap raple w ke plan sa a pa t sèlman pou Ayisyen, men te gen dè milye d'Ayisyen ki te benefisye de plan sa a. Sa fè ke jounen jodi a, ou ka tande y ap pale w de, a mwen menm, mwen gen ti kanè a. A, ti Jak, ti Pyè, yo gen ti kanè a. Men, nan dènye tan sa yo, plis ke Ayisyen ap antre Sendomeng, se plis ki ap sere boulon nou. Sa gen kèk tan, depi plan sa a, nou pa konn si l monte, si l desann, e moun ki te deja antre nan plan sa yo, yo gen difikilte pou yo renouvle kanè yo, pou yo renouvle plan sa a. E se chak tan k ap pase, chak ane k ap pase, gouvènman prale, gouvènman ap vini, ap gen plis restriksyon, ap gen plis egzijans pou ke Ti Jak, Ti Pyè, Ti Joslin, Ti Mari, ki gen ti kanè sa a, ki gen plan sa a, kapab renouvle l. Jounen jodi a, anpil egzijans fèt pou moun sa yo ki deja antre nan plan sa a, pou yo renouvle l lè l ekspire. Lajan pou w renouvle l lan ogmante, dokiman ke ou bezwen miltipliye, e anpil fwa, yo konn twouve yo nan enposibilite pou renouvle plan sa a. E sa ki ta lakoz, chak jou k ap pase, se plis Ayisyen k ap twouve yo Sendomeng nan stati migratwa iregilye, pou n pa ta di ilegal. Ki kote koze sa ap rive? Jounen jodi a, kèlkeswa sa w ta ye, si w pa gen marenn, si w pa gen parenn, li konplètman difisil, pou n pa ta di enposib, pou jwenn yon travay avèk yon mòso paspò, pe enpòt ou ta gen viza sou li. Si w pa gen ti kanè sa a, si w pa gen yon kat travay rezidans, oubyen marenn parenn, li difisil pou jwenn yon travay isit an Repiblik Dominikèn. Oubyen, si w pa gen gason nan gason w, se pa tout kote non, pou al travay nan konstriksyon, bagay yo kapab konplike pou ou. Jodi a vin pataje avèk ou kèk rezon ki fè l pa t ap mal ditou si gouvènman ayisyen an ta jwenn yon pafè akò avèk gouvènman dominiken an pou plan regilarizasyon sa a ta kapab kontinye. Ou dakò avè m? Koze konstriksyon isit lan, ke l te wout, ke l te edifis, kay, elatriye, yon gwo pati repoze sou do Ayisyen. Anpil fwa nou ka panse ke tout nasyon dominiken an pa vle wè Ayisyen, oswa yo pa vle tande de Ayisyen, oswa yo pa ta renmen wè nou nan peyi an. An palan de konstriksyon, ann lèse w viv videyo sa. N ap tounen kounya pou n kapab kontinye pataje opinyon avè w. Swiv. Señores, mire cómo que trabajan los haitianos aquí. Tanto que la gente le gusta criticar a veces, denigrar. Miren cómo esa gente cargan esos bloques a pura mano, ni siquiera con unos guantecitos. Mira cómo se suben tres, cuatro bloques uno encima del otro para poderlos trasladar al lugar donde los están moviendo. A esa gente le gusta trabajar. Hay que dejarlos tranquilos trabajar. Sa a se te opinyon dominikèn sa sou sitiyasyon ke Ayisyen, espesyalman sa ki twouve yo nan koze konstriksyon, ap fè fas. Li menm, li t ap revandike pou yo kapab kite yo an pè nan peyi a, kite yo viv vi yo. Paske anpil fwa, Ayisyen travay pa sèlman avèk tèt yo, avèk kò yo, yo travay avèk kè yo, yo travay avèk nanm yo, pou yo kapab benefisye de de twa grenn pèso. Èske n te konnen ke plis Ayisyen ap travay di nan koze konstriksyon, se plis y ap mwens touche byen? Èske n te konnen ke majorite Ayisyen k ap travay nan konstriksyon, yo pa gen yon plan sante, oswa n ta kapab di yon asirans sante, pou nenpòt sa k ta kapab rive yo? Jounen jodi a, si tout fwa ke 2 gouvèneman 2 peyi yo ta deside kontinye avèk pwosesis plan regilarizasyon an, li pa t ap yon mal. Paske pou yon rezon oubyen pou yon lòt, anpil Ayisyen itil ti bout tè sa a. Anpil Ayisyen kontribiye pou fè peyi sa a ale vè lavan. Repiblik Dominikèn, youn nan gwo pati ki ba yo lajan, se pati ekspòtasyon. Yo ekspòte anpil. Swa Etazini, swa al Ayiti menm. E anpil Ayisyen kontribiye nan koze agrikilti. Anpil Ayisyen, jiskaprezan w ap jwenn yo nan batey, ap plante. Yo nan kann, yo nan bannann, yo nan anana, yo nan pòmdetè, yo nan patat, yo nan zonyon, yo nan kawòt. Se Ayisyen ki fè yo. Ou kwè l t ap yon mal si yo ta kapab akòde Ayisyen sa yo yon mòso papye pou yo kapab viv anpè legal sou ti bout tè sa? Li pa t ap yon mal. Li pa t ap yon mal si tout fwa ke Ayisyen k ap viv isit yo, sa ki jwenn travay yo, yo ta kapab peye yo byen. Men yo p ap peye yo byen paske yo konnen si Ti Jak ap travay nan konstriksyon, yo pa byen peye l, li revandike y ap voye l ale, Ti Pyè ap gentan vle pran travay la. Si Ti Pyè ale, Ti Jòj ap vle pran travay la paske gen twòp Ayisyen ki nan nesesite. Se sa fè ke anpil fwa yo pase nou anba pye, anpil fwa sitiyasyon nou konplike paske nou nan nesesite. E youn nan pawòl ke mwen renmen di, plis ou nan nesesite, se plis ou reziyen w a nenpòt sa yo ba w. Paske w nan nesesite, ou pa ka revandike. Peyi w pa bon, peyi w se ensekirite ke l genyen, se chomaj, se kidnaping, se blakawout, se enstabilite politik, sosyal, ekonomik. Ou vin isit, sa w jwenn pou fè w fè l. E nenpòt fason w vle fè l la w ap fè l. N ap pale de travay byen si. Se yon sitiyasyon ki konplike. Videyo jodi an, se pou atire w atansyon e atire atansyon gouvènman yo pou ke yo gon lòt fason panse pou Ayisyen k ap pase mizè isit yo. Ayisyen ki kontribiye nan fè Repiblik Dominikèn ale vè lavan. Yo ta dwe gen yon lòt fason panse pou yo. Si w dakò ke yo ta dwe kontinye avèk plan regilarizasyon an, yo ta dwe akòde yon stati migratwa espesyal an favè Ayisyen k ap bat dlo pou fè bè, Ayisyen ki kontribiye nan fè Sendomeng ale vè lavan yo. Vin di sa nan kòmantè a e kite kèk rezon. Di mwen, mwen ta renmen ke ou kontinye avèk plan regilarizasyon an, mwen ta renmen yo akòde yon plan espesyal avèk Ayisyen k ap travay di, k ap kontribiye nan siksè Sendomeng yo. Vin bay kèk rezon. E se ap toujou yon plezi pou nou li, pou nou brase lide avè w nan kòmantè a. Nou se Ricky Haiti, se nou menm ki se je w kote pye w pa ka rive a. Pa bliye abòne avèk chanèl sa pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou. E pa bliye, kèlkeswa dout, kèlkeswa enfòmasyon ke w ta renmen konnen, kontakte nou sou 809 216 57 17. Randevou trè pwochènman pou lòt videyo. Pran anpil prekosyon. A la pwochèn. Ricky Haiti, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, BBL, pataselvil.